òne tanp Bondye a, pou n vin òne sèvis dadorasyon ke nou vin ofri bay Bondye. Bendito sea el Señor. Ann nou li ansanm avèk mwen, ann nou swiv avè m pandan ke m ap li pou nou Sòm 33, vèsè 9 rive nan vèsè 11. Ann nou pran ti kanpe pandan ke m ap li pou nou vèsè sa yo, n ap swiv ansanm avè mwen. Car il dit, et la chose arrive. Il ordonne, et elle existe. Verset 10. L'Éternel renverse les desseins des nations. Il anéantit les projets des peuples. Les desseins de l'Éternel subsistent à toujours, et les projets de son cœur de génération en génération. Parole du Seigneur. Amen. Mèsi, nou kapab chita. Maten an, nou ap gen yon sijè ke nou ap pale autour de li. Se l'infaillibilité des desseins de Dieu. Dieu a fait plan pour sauver l'humanité. Bondye fè plan pou l sove limanite, e malgre tout mannèv Satan fè, depi nan jaden Edenn, tout mannèv li fè, tout aksyon ke l fè pou l devye plan Bondye, li pa kapab. Paske lè Bondye deside yon bagay, kèlkeswa moun ou ta ye, kèlkeswa pozisyon ou ta okipe, kèlkeswa sa w ta ye a, ou pa ka devye. Atravè tèks sa, Labib pale de dessein de Dieu, plan de Dieu, l'expression de salut moral, se ofri à l'humanité tout entière à travers Jésus-Christ la vie éternelle. Andedan plan sa, Bondye fòmile plizyè pwojè. I fòmile plizyè pwogram segondè ke nou kapab wè. Bondye gen pwojè pou yon pèp, li gen pwojè, li gen plan pou yon nasyon, li gen pwojè pou kèk moun. Mwen vle di nou maten an ke Bondye, lè w wè l gen yon bagay nan tèt li, sa l wè l gen nan tèt li l ap fè a, se li k ap fè l wi. Sa moun ap di, sa lòt pouvwa, lòt otorite, lòt pwisans ap di, ap fè, p ap janm ka devye l. P ap ka chanje. Sa w wè l di k ap fèt la, se li k ap fèt. Leve kò. Bondye di, tèl sèvitè la a, demen si Dye vle, ou prale tèl kote, ou pral fè tèl misyon. Ou mèt leve kò w frape atè, ale w ap ale. Si moun te ka devye otorite Bondye, Jonas pa ta ale nan misyon ke Bondye te voye l la. Jonas pa vle ale poutèt rezon politik. Li te vle pèp Niniv mouri. Li deside ale a Tasis. Li pran bato pou l ale a Tasis. Bondye fè bato a pa ka sipòte l, yo oblije jete l nan lanmè. Pou pwason vale l, al mennen l kote Bondye te voye l la. Ou pa ka pale. E nan pwojè Bondye yo, dèfwa, nou konn vle se pa nou ki fè l. Oudimwens, nou konn panse ke plan Bondye gen pou nou, pwojè ke l gen pou nou, petèt yo pa pou byennèt nou. Se pou malè nou sètèn fwa. Men ann nou pa bliye nan Jérémie 29, le verset 11, Dieu dit, Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, des projets de paix et non de mal. Plan Bondye, pwogram Bondye pa ka chanje. Sa l vle, li akonpli l. Sa l vle fè, l ap fè l. Donk, nul ne peut obscurcir le plan de Dieu. Pa gen moun ki ka anpeche Bondye akonpli volonte l. Sa l vle fè a, l ap fè l kanmenm. N ap konsidere omwen twa aspè maten an nan sa k rele la manifestation de la volonté de Dieu, ki revele l'infaillibilité des desseins de Dieu. Twa aspè nan manifestasyon de desen Bondye. Gen yon bagay pou nou wè. Labib pale de les arrêts de Dieu, ki revele l'infaillibilité des desseins de Dieu. Premye aspè n ap pouse. Lè w ap li nan Labib an patikilyè, nan Ansyen Testaman, w ap wè yo pale de arrêté de Dieu. Se pa sèlman gouvènman terès ki konn pran arete, ki konn pran dekrè. Lè.